Wouch, lekekepepe. Sa se nouvèl Elekekepepe. Yon sitwayen etone yon pwogram ayisyen kòmanse alè. Yon sitwayen ki rele Raphaël Dufort eksprime etonman li apre li obsève yon pwogram ayisyen ki kòmanse alè. Mwen sonje sa klè kon dlo kokoye. Mwen t ap achte yon byè Prestige lè, sibitman, djaz la kòmanse jwe, Raphaël eksplike. Toutswit, mwen gade nan mont mwen pou m wè kilè li ye. Mont la make 11 è, egzakteman lè djaz la te anonse l ap kòmanse. Eksperyans la fòse Raphaël mande yon kamarad kilè li fè. Premye bagay ki te monte nan tèt mwen, se te genlè batri mont la mouri. Men kamarad la konfime li fè 11 è vre. Bagay sa te enkwayab! Malgre ke Raphaël li menm jeneralman ponktyèl, misye estime ke prèske tout evenman ayisyen li asiste nan lavi l debite an reta. Okòmansman, sa te konn annuiye m, Raphaël di. Men, sèjousi, lè yon Ayisyen envite m nan yon maryaj, yon anivèsè oubyen yon bal, mwen otomatikman adisyone apeprè 2 zèdtan nan kalandriye a. Daprè plizyè espesyalis, rezon ki fè pwogram yo pa jamè kòmanse alè, se paske moun ki soti nan peyi Karayib yo renmen pran san yo e yo pa janm prese. Franchman, kiyès ki ka kritike Raphaël? Yo pa janm prese, vre. Jan Edrick Luméran, yon konseye ayisyen di. Pa egzanp, anpil moun konnen nou fyè dèske nou se premye pèp nwa. Men anpil moun pa konnen ke nou t ap gen endepandans nou pi bonè avan 1804, si Desalin, Petyon avèk Kristòf pa t plede an reta chak jou yo gen randevou. Se Max Rousier pou Elekekepep News Network.